jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Konpè! Konpè! Ah, kot konpè ye pa frape pa reponn konsa mezanmi oh. Depi maten m pa pran anyen non. Oh, konpè pa nan grenn? Konpè pa nan grenn? Rete, rete, rete. Gade konpè pa nan grenn mesye. Li kanpe an 4 fouch. Konpè. Rete, oh jwèt konpè. Ayy! Kochon! Oh, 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 oh. Mezanmi, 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 mezanmi. Gade, gade nan eta yon boul ka mete mwen. Konpè vin wè mwen la, mezanmi, m wont, m wont, m wont, mezanmi. Mezanmi, gad jan m gonfle, mwen menm konpè pa lan grenn on deranjman mete m nan nivo sa. Mezanmi, ban mwen de jwa. Gade, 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 gade koze, gade koze. Gade koze. Letènèl, m t ap mouri. M t ap mouri. Bon, mwen si vant an bon, mesye. Paske gonfleman sa t ap touye m. Gonfleman sa t ap touye m. Mezanmi, bon. Ou kwè konpè a pa fè blaze make serèy mezanmi pou konpè a vin lakay m fout l on sèl pete konpè a endispoze. Mezanmi, mezanmi, m pa kwè konpè a ta voye di serèy yon bagay konsa non, ban m gade vant m pou m wè. Mwen menm konpè pa nan grenn. Ah non, m dechaje. M dechaje. Vant lan bon. M dechaje. Mezanmi, mezanmi. Mezanmi, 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 mezanmi. Depi maten, Ti John pati. Men yon ti diri, yon ti diri, yon ti diri m kite depi maten men wi. M kite nan gòdèt la. M kite ti diri an nan gòdèt la wi. M mezire l, wi kit li, pa kit li. Sa ye li wè li twò piti. Se aloufa l ye. On papa, on bagay m te vin di w la wi. Mezanmi o, mezanmi o. Ti John ap tchwe m. Ti John w ap tchwe m, Ti John w ap tchwe m, w ap tchwe m. Kòman m ap tchwe w la papa? M se yon bagay m vin di w, ou di m ap tchwe w. Paske. Ou pa menm konn sa m ap di w la. Se pa konsa m te leve w Ti John. Ti John, bon. Èske se yon jèn gason ye di m non? Genlè se paske jèn gason yo anba a. Yo pou ou ban m. Yo pou ou. Kounye a yon seri de limena anba a. Kounye a ou gen pou wè la yo pèdi w ban m wi, yo pèdi w. Paske. Kòman w pèdi m lan papa? Sa w ap di konsa? Se pa konsa m te leve w. Kounye a, ou, depi maten, m kite ti gòdèt diri a pou kit, ou pa kit li a vre. Sa vle di, li twò piti, li pa plen falon. M ap mennen nan tifi a konsa. Kounye a, w ap di w gen bagay pou di m. Ebyen pale non jèn gason, m ap koute w jèn gason. Ah ok papa. Konnen depi maten m t avèk ti zanmi m yo anba a men kounye a make nou gen youn nan ti zanmi m yo ki gen yon mennaj. Kounye a nou te t ap jwe ansanm avèk yon lòt se de lòt ti zanmi m te gen kounye a lè nou vin parèt kounye a li wè mennaj li ap pale avèk yon lòt nèg. Li parèt san li pa konnen sa yo t ap di ansanm, li tonbe aji avè l, tonbe bat li jous la rive mete l deyò. E zanmi m nan tèlman vakabon, yon nèg ki mache gen fanm nan tout a peyi a. Ok. Sa vle di, se sa w te gen pou w di m lan, sa vle di zanmi w vakabon, li bat mennaj li, li mete l deyò, li fè sesi, li fè sela, se sa vle di se kesyon an sa. Non e pa rezon an sa non papa, men m ap, pou mwen menm m ap fè tèt mwen travay antanke, kòman nou menm gason nou ye konsa, paske. Lè m ap gade byen, pou valè fanm misye genyen epi pou l parèt li wè fi ap pale avèk yon nèg li pa menm konn sa y ap di ansanm, jis arive bat li, mete l deyò, mwen m pa konn. M pa konn kòman sa fè fèt non. Sa vle di, ou ta renmen konn kesyon poukisa yon nèg ka gen plizyè fanm, fanm lan pa fè anyen, sa vle di fanm lan li menm, li pa ka gen plizyè gason. Sa vle di ou ta renmen konnen sa k fè sa. Mwen m ta renmen konn rezon paske nou menm gason nou te mèt gen yon pakèt fanm men depi nou konnen mennaj nou gon lòt ti fanm akote l ap twonpe nou, nou tou prèt pou nou aji avè l, pou nou bat li, pou nou mete l deyò, pou nou fè yon seri de bagay. M ta renmen konn rezon an. Sa vle di ou ta renmen konn rezon pitit mwen. Sa vle di ou pa konnen lavi. Ou pa konn lavi a vre? Non, m pa konn pou konn se timoun m ye. A vle di m te vin la pou m te konn kòman li fè bat li paske li wè l ap pale avèk moun nan, li pa konn kisa moun nan ye pou li, m wè li tonbe bat li jis l arive mete l deyò. Ebyen ou konn sa ou pral fè pou mwen pitit mwen? Al andidan kay la, e pran kle a pou mwen, gade ou tab la ou pran, y a tout kadna vin avè l pou mwen. Ebyen ok papa, pa gen pwoblèm. Timoun o, li pa konn lavi. Li pa konn lavi. Men kle a wi papa. Oh, ou gentan vini? Ou sou sa? Ok. Kòman m anvi konnen? Ok. Ou wè sa? Sa se kadna a. Sa se kle a. Kadna sa, tout kle ouvri l. Sa vle di nan pòt ou. Tout kle ouvri l. Kle sa menm, li ouvri tout kadna. Kounye a pitit mwen, kòm ou poko gen leswi, m pral ba w toulede pou w jete yonn nan yo. Wè sa m di w? M di w sa se kadna a, tout kle ouvri l. Sa se kle a, li ouvri tout kadna. Sa vle di, m pral ba w toulede, men se yonn nan yo w ap jete. Men pitit mwen. Anben papa ou deja konnen sa, m jete pa se tout kle ka ouvri. M ap kenbe sa. E sa, e sa pou m kenbe, paske e sa tout kle ka ouvri. M oblije kenbe sa. Sa vle di, ou kenbe kle a. Wi. Ebyen, vwala pitit mwen. Kadna a se fanm lan. Kle a se gason an. Kòman sa papa? Hey hey!